Nou konn sa l ye deja, fanatik yo. Depi nou wè vizaj sa, nou konnen se Bèl Legim, atis pa nou an. E mwen jis vini la pou m ka di nou, mezanmi, travay la ap mache. N ap vin avèk tout sa, tout sa nou kòmanse poko fini yo, n ap vin avèk tout. Nou konn kòman sitiyasyon peyi a ye, nou konnen nou Repiblik Dominikèn, lari an vrèman danje, bagay yo vrèman konplike, men se pa dèske travay lan p ap mache. Tout bagay ap vini nèt, ni Bèl Legim, ni Tonton Kòbòy, ni Tonton Dechifrè nan feyton Pasyans lan, tout bagay ap vini. Ou wè Bèl Legim, semèn sa k pral leve a la, apati de lendi k pral vini an la, tout sa w pral jwenn yo, Bèl Legim pral lage epizòd li yo, wouch, len dèyè lòt. Bèl Legim, le gran frènè. Mezanmi men kilòt la, men kilòt la. Men ti pantalon kouzen m nan te goumen avè l pou li pran l nan men m, li fout chire pantalon an poutèt yon fransè gran papa m mouri kite l vle vòlè fransè a nan men m. Hein? Men Bèl Legim. Bagay yo modènize tou. Nou wè linèt atis la, gwo bagay. Pil kilòt. Tonnè kraze men sa k Bèl Legim nan. Gade fanatik, pa bliye abòne. Pa bliye pataje. Voye l ba yon zanmi w. Bèl Legim tout tan. Yo, you know what I'm saying? Tonnè kraze m pral sou Roseberline. Avè koulin mwen m prale. Afè pa renmen m nan. Mezanmi ban m moutre nou yon bagay. Men ni fanatik yo. Afè pou Roseberline di m si l konnen m konn vòlè kabrit. E ti fò ti frechè di m, bòs li di m pa genyen, fò m konn poukisa m pa gen bòs. Ay granpapa m mouri gen 14 an l kite yon bòs pou mwen. Manman manman madanm mwen an kite yon bòs pou mwen. E m achte yon bòs ki gen 3 zan. Mezanmi abòne, like, pataje, sipòte atis la. Mèsi, se sa m te vin di nou tout moun. You know what I'm saying? Bye bye. You are the about, fuck you the bitch. You know?